Bonjou tout moun, se yon plezi pou nou ansanm avèw e jodi an nou vini pou nou kapab aprann triye done nan yon tablo. Lè m pale de triye, sa vle di òdone yon ansanm de done, se swa an òd kwasan ou an òd dekwasan. Nou gen lis kòd postal sa yo ki tablo sa fèt pou yo menm, se pou ansanm de kòd postal. Men, lè n ap gade done sa yo, nou wè yo pa vrèman gen okenn sans, paske yo pa ka di konsa, ok, èske yo klase an òd alfabetik selon kategori, oubyen èske yo klase an òd alfabetik selon kòd postal yo, oubyen selon kantite moun ki genyen nan zòn nan. E atansyon tou, menm lè nou wè done sa yo, yo pa done egzak, fè ke nou pa bezwen teni kont de yo, se jis pou demonstrasyon yo la. Nou pral eseye gade kòman nou kapab triye done sa yo. Avan menm pou nou ale pi lwen, nou fò konnen gen yon lòt kòmand ankò ke nou pa t janm pale de li, e jodi a nou prè pou nou kapab pale de li, ki se triye. Lè w ale nan gwoup paragraf nan onglè akèy, w ap jwenn yon lòt kòmand ki rele triye. Kòmand sa a, sa l fè, li òdone tout done ou genyen, li kapab kwasan, li ka dekwasan tou, menm jan nou te konn fè sa nan matematik. Bon, se lè w òganize yon ansanm de done, se swa an òd kwasan oubyen an òd dekwasan, soti nan pi piti rive nan pi gran, soti nan pi gran rive nan pi piti. Ok. Nou pral eseye gade kòman nou ka òganize done sa yo. Nou ap klase yo an òd alfabetik selon kategori yo e n ap klase yo selon popilasyon yo an òd dekwasan, pou n ka bay ki popilasyon ki pi gwo pa rapò a yon lòt. Ok, pou n kòmanse, nou ka jwenn kòmand triye a de fason, de kote. Premye kote n ap jwenn li, se lè n ale nan kote m di nou nan onglè akèy, nan gwoup paragraf. Kòm n ap travay ansanm avèk tablo, li enpòtan ke nou ale nan onglè kontekstyèl tablo a, ki se dispozisyon. E nan dispozisyon, nou jwenn yon gwoup ki rele done. Anndan done, nou jwenn triye a menm jan. W ap wè li fèt menm jan ansanm avèk nan onglè akèy la. Yon A, yon Z, epi yon flèch. Ok. Nou pral eseye triye done sa yo. Premye bagay n ap fè, nou klike sou ikòn nan nou wè a nan gwoup paragraf la. Opsyon ki rele liy nan tèt la, sa l di? Li bezwen konnen èske premye done, premye liy ki gen nan tablo a, èske se yon liy ki la jis pou an tèt tablo a, oubyen èske done sa yo ap triye tou. Si w di liy nan tèt, w ap wè li pral chanje la. Men an atandan ke nou di liy nan tèt non, ou wè li make sèlman kolòn 1. Men si n ale klike sou wi, otomatikman w ap wè l make depatman. Li vin fè m chwazi youn nan kolòn, selon ki kolòn m ap triye l la. Ann eseye gade si n al fè menm aksyon an lè n pase nan gwoup dispozisyon pou n wè sa l ap bay. M fèmen, m ale, m sou tablo a, m ale nan dispozisyon, m klike sou triye. Wè la li ban m menm opsyon an ankò, menm bagay la. Sèlman sa n ap fè, m di wi, liy nan tèt mwen an respekte. Yon fwa m tcheke liy nan tèt mwen an respekte, m pral chwazi ki kolòn m ap triye. Anplis de sa, pou n konnen ke Word konn rekonèt 3 tip de done. Se tèks, se dat, epi done nimerik ki se chif. La n ap chwazi ki kolòn n ap triye a. Mwen, m ap chwazi triye kolòn ki make kategori a, pou m ka triye l an òd alfabetik. Mwen kite l kote li a sou kwasan. Pandan m sou kwasan an, m chwazi, m di ki tip de done m genyen. Poukisa li enpòtan pou chwazi tip de done ou genyen nan Microsoft Word oubyen nan yon tablo? Se paske otomatikman ou gen yon chif nan yon kolòn oubyen nan nenpòt ki te yon lòt lis ou di Word ou gen tèks, li pral trete yon lòt fason. Rezilta ke w ap tann nan, ou p ap jwenn li. Nou pral eseye fè yon egzanp pou wè pou w ka konprann sa n ap di la. Etan done ke nan kategori nou gen tèks, n ap kite l ansanm avèk tèks la. Epi nou chwazi OK. Otomatikman n ap wè tout A yo nan kategori A, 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 B, C, C. Li fè tout rès bagay yo otomatik. Ou pa bezwen teni kont de lòt done ki te genyen yo, èske yo nan plas yo ou pa. Tout bagay vini ansanm. Tout liy nan monte l al jwenn li nan plas ke l ta dwe ye a. Kounye a la nou pral eseye klase popilasyon pou n kapab wè efè ki genyen lè ou pa chwazi. tip de done ke ou ta dwe chwazi an. Nou prale nan triye ankò nan onglè dispozisyon nan gwoup done, m klike sou triye. Anndan triye la, mwen chwazi, wi, m gen yon liy nan tèt. Fò sa toujou enpòtan pou ka konnen ke wi, yon liy. Ok, etan done ke kategori gentan òdone deja. M ap di ok, etan done ke m gen kategori òdone, nou pral eseye yon lòt bagay ankò. M bezwen pou yo ban m tout popilasyon ki pi gran an kounye a, anlè. Wi, yo dwe teni kont de 1, kategori a. Dezyèmman, yo dwe teni kont de done ki pi gran an nan kolòn ki rele popilasyon an. Li kapab triye jiska 3 kle. Ou menm, mwen m ap chwazi triye an fonksyon de 2 kle kounye a. M klike sou popilasyon, se popilasyon m ap triye. La m di, li di m gen done nimerik paske li detekte otomatikman ke se chif mwen genyen anndan tablo m nan. Poutan mwen menm m ap eseye fè sa m di nou an, m ap klike sou tèks. Lè m klike sou tèks, m toujou konsidere paragraf, se paragraf ke m genyen wi. M ap di kwasan. M ap di kwasan. Epi m fè ok. Lè m fè ok, nou wè m toujou gen, wi, m gen tout sa yo klase A, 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 men la m gen toujou 10 000, pandan se tan m te di an nòt de kwasan, an nòt kwasan. An reyalite, si n ap triye an mòd kwasan, 300 ta dwe nan plas. 300 se li menm ki ta dwe anlè, paske se li menm ki pi piti. Men ann eseye fè l jan n ta dwe fè l la kounye a, paske nou gentan wè rezilta ke nou t ap tann nan, nou pa jwenn li jis paske nou pa chwazi bon done ke n ta dwe chwazi an. M ap klike ankò nan triye, m chwazi wi nan kolòn, m gon liy nan tèt, kolòn popilasyon, nimerik, m ap chwazi kwasan avan pou m kapab wè sa, pa lefè ke m fè l avèk nimerik kounye a, m fè ok. Otomatikman m gen 300 ki pase. Tout done yo vin pase. Ou menm si lè vrè ke wi, li teni kont pou l kapab retounen mete sa an lòd alfabetik ankò, men li tyen aske done ki pi piti a parèt nan popilasyon tou anwo. M ap chwazi kounye a, m di l parèt dekwasan pou mwen. M ap fè menm bagay la. M klike sou dispozisyon, tout triye. M chwazi, m di ban m popilasyon ki pi gran an. Epi m fè ok. La m gon erè paske m pa t chwazi si m te gen yon liy nan tèt. M ap refè l pou ou. Ok, triye. Wi, m gen yon liy nan tèt. Liy nan tèt la rele kategori. M chwazi dekwasan. Ok, men tout bagay fèt nan lòd. Wi, li toujou teni kont, li klase tout popilasyon sa yo pou mwen. E pou wè sa tèlman klè, li klase A, B, C. Tout sa yo klase an lòd alfabetik. Ò, la, m mande l pou ka, m mande Word tou pou l ka ban m done ki pi gwo yo pou done ki pi piti yo. Pou kapab wè li teni kont de sa yo tou, la, m gen 3000. 3000 pi piti ke 5000. Sepandan, 3000 nan kategori A, se sa k fè 3000 parèt avan 5000. Se sa ke m te mande Word. M te di Word, ok, si ke kategori klase an òd kwasan, ban m tout lòt done yo tou an òd dekwasan an fonksyon de nonb de popilasyon yo. Se sa Word fè pou mwen, li klase yo jan m mande l la. Depi nan klas primè, nou konn ap fè apèl, yo toujou ap rele timoun yo an òd alfabetik, men lè sa se pwofesè yo ki toujou pran tan yo, yo regade, re-analize chak non pou kapab ekri lis apèl sa. Men jodi a avèk enfòmatik nou kapab fè sa otomatik. Eseye pran ti pratik yo, rantre non timoun yo an òd alfabetik otomatikman lè n ap itilize yon òdinatè. Mèsi, se te sa n te pote pou jodi an. Rete konekte avèk nou pandan w klike sou bouton abòne a. E sonje pataje videyo avèk yon lòt zanmi w. Babay.